À sa descente d'avion samedi soir, Pavel Durov est arrêté par la police française. Dans la foulée, le fondateur et PDG de Telegram est placé en garde à vue. Le milliardaire franco-russe de 39 ans faisait l'objet d'un mandat d'arrêt émis par la France pour des infractions liées à son application de messagerie cryptée. Selon les autorités françaises, Telegram serait utilisé pour le blanchiment d'argent et le trafic de drogue et permettrait le partage de contenus liés au crime organisé ou à l'exploitation sexuelle de mineurs. Des infractions rendues possibles par l'absence de modération sur l'application, pour lesquelles M. Durov risque jusqu'à 20 ans de prison s'il est reconnu coupable. Moscou a exprimé son indignation après son arrestation, critiquant le deux poids deux mesures de l'Occident en matière de liberté d'expression. En 2018, un groupe de 26 ONG, dont Human Rights Watch, Amnesty International, Freedom House, Reporters sans frontières, le Comité de la protection des journalistes et d'autres, ont condamné la décision du tribunal russe de bloquer Telegram. Pensez-vous que cette fois-ci, ils feront appel à Paris et demanderont la libération de Durov ? Né en 1984 à Saint-Pétersbourg, toujours vêtu de noir, Pavel Durov se fait connaître en 2006 en lançant le réseau social VKontakte, devenu rapidement le réseau numéro 1 en Russie devant Facebook. Surnommé alors le Mark Zuckerberg russe, il fonde en 2013 avec son frère la messagerie Telegram. L'application enregistre un succès fulgurant et compte en 2024 près d'1 milliard d'utilisateurs. Telegram reste très influente en Russie où elle joue un rôle essentiel dans la guerre en Ukraine. Depuis février 2022, la messagerie constitue l'une des sources principales d'informations sur le conflit, non sans son lot de fake news et de contenus complotistes. En soutien à Durov, des manifestants russes ont déposé des avions en papier, symbole de l'application, devant l'ambassade de France à Moscou. Pavel Durov n'a rien à cacher. Telle est la défense de l'application Telegram après l'arrestation hier à Paris de son fondateur. Le milliardaire franco-russe de 39 ans, dont la garde à vue a été prolongée hier soir, faisait l'objet d'un mandat de recherche. Les enquêteurs français reprochent à sa messagerie cryptée, Telegram donc, d'être une cour des miracles où se mêlent sans garde-fou, sans modération, apologie du terrorisme, pédopornographie, trafic de stupéfiants, un libéralisme poussé à l'extrême, philosophie que défend ardemment son fondateur, Youenn Madec. Oui, Pavel Durov est un libertarien, chantre de la confidentialité sur Internet. C'est d'ailleurs pour ne pas avoir à divulguer les données personnelles d'utilisateurs ukrainiens pro-européens de son précédent réseau social qu'il avait fui la Russie en 2014. C'est ensuite avec Telegram qu'il connaît un succès fulgurant grâce à un positionnement bien particulier, explique Damien Bancal, spécialiste des questions de cyberintelligence. Telegram, c'est plus qu'une messagerie. C'est une messagerie, un réseau social, une boutique, un espace d'échange. On peut y créer des lieux de discussion privés. Un environnement où tout est possible donc, mais avec une modération réduite au minimum, ce qui pose problème, rappelle Damien Bancal. Il y a énormément de channels qui fournissent par exemple des données de cartes bancaires piratées. On peut y trouver des faux papiers, on peut avoir des échanges autour de la pédopornographie. Il y a un moment, il faut quand même l'arrêter tout ça. Arrêter tout ça, d'autant plus que Telegram ne coopère que peu avec les autorités du monde entier, conformément à la philosophie de son créateur. Une situation que cherchent à régler de nombreux pays depuis plusieurs années, à commencer par la France. Youenn Madec. Mwen Barbecue ki di sa. Mwen menm Jimmy Chérizier Barbecue ki di sa. Nou konn tout moun k ap vann zam yo nan peyi an. DCPJ ou konnen trè byen moun k ap vann zam yo. Leta ayisyen konn moun k ap vann zam yo. Nou konnen yo. Nou konnen yo. Manti, nou pa ka arete yo. M ba nou defi arete yo. Manti. Bon e bòs nou yo ye. E bòs nou k ap vann li. Nou pa ka arete l. M ap glase anndan yon machin la. Anndan yon machin m ap glase. Nou konn moun k ap vann zam yo byen pwòp. Nou konn moun k ap vann bal yo. Pandansetan, yon ekip jèn. Fò nou e nèg kòmsi k ap goumen pou gè pa eklate wi. Nou bezwen lapè nan peyi a. Fò nou e nèg ki t ap ka chita travay a leta wi. Travay a leta. Travay a leta mesye pa fè tèl bagay non mesye tanpri souple mesye sa yo pa bon mesye pa fè yo mesye nan kisa l nan gang nan nan kisa l nan gang nan m tèlman eksite machin nan glase menm glase menm ou konprann mwen m ap swe menn nan kisa l nan gang nan. Nou mechan menn. Tandike jounalis CNN vin pale avè n, yo pa gang. RFI vini, li pa gang. France 24 vin pale avè n, li pa gang. Al Jazeera. Bon, mesye, m pa konn si misye se yon blogè li ye, m pa konn kisa li ye. Si se yon jounalis. Brut, B-R-U-T. B-R-U-T, Brut. M gentan sou 2 milyon 900 mil views wi. Entèvyou m te fè a misye Delma 6 la. Nou pa arete l. Li gentan sou 2 milyon 900 mil moun ki gade l dans le monde. Sa w konnen papa? Jounalis medya an liy yo ap fè yon travay serye. Lè n ap bay pèp la manti, vin bay fo rapò, fo bilan. Jounalis medya an liy yo dekouvri nou. Ou wè jan nou t ap vole bay lopital jeneral. Si pa gen medya an liy kounye a nou t ap wè. Medya tradisyonèl yo la. Sa n ap rele gwo medya yo, yo la. On evènman mèt ap pase nan geto a, gen radyo lè w mèt rele l li p ap vini. Gen televizyon ou mèt rele l li p ap vini. Men kounye a se jounalis sa yo wi ki avèk telefòn yo ki vini. Men m pa konnen, pa gen anpil non ki konn gen kamera, bon kamera nan men yo. E jounalis sa yo avèk telefòn nan ki fè lemond ap viv wi sa k ap pase nan katye popilè yo. Epi kounye a n ap vin akize nèg la gang, epi w ap gade près tradisyonèl lan, li pran sa l ap fè tole avè l. Bon, ban m site non misye. Yo kidnape Lucien Jura. Yo kidnape Lucien Jura. Gon jounalis ki gon emisyon ki trè koni. M p ap site non jounalis la paske l byen avèk yon lòt chèf nan Viv Ansanm. Ki rele pou mande pou lage Lucien Jura. Enben, jounalis sa al nan konivans avè nou tou, l nan gang avè nou. Tout moun ka rele yon moun mande yon sèvis wi menn. Ale vwa Fanò menn. Kot Fanò malere, dènye ran malere mesye n ap detwi la. Pil ti mesye sa yo m wè nou mete Yvenson Joinvil. Bon pandan m rive sou Yvenson nan mesye kounye a Yvenson gang? Sou Jovenel li pat gang non. Yvenson ki nouvèl? Yvenson ki nouvèl lè sa li pat gang? Politik pa nou an, se pa ba moun yo manti, ni pa achte moun yo pou 1000 goud, oubyen achte moun yo pou ti kòb pou manje. Dayè, lè se wout sa nou pran, kè tout moun pral kontan. Se pi gwo fenomèn ki t ap wonje peyi an n ap rezoud la. Sa, se pa nenpòt ki desizyon. Se pa yon desizyon timoun piti, se yon desizyon reflechi. Men nou swete tout peyi a kolabore pou nou reyisi pwojè sa pou yo. Paske nan wout nou ye an, sa konn fè m mal lè m ap gade tray ayisyen yo, gaz k ap tiye ayisyen yo lakay yo, moun k ap vann gaz, kay k ap sote, moun k ap goumen anba estasyon gaz yo avèk yon galon nan men yo, youn ap goumen avèk lòt. M kwè li te tan pou nou te rezoud pwoblèm sa a. M kwè volim politik nou an, se pa sèlman n ap defann prensip demokratik yo, men sou le plan ekonomik tou. M kwè Ayisyen yo dwe pran leson de ki bò nou vle ale avèk peyi a. E pandan n ap pale la a, lemonn ap gade nou. Se pi gwo pa nou pral fè pèp ayisyen. M swete tout moun priye, tout moun mete yon wòch kavèt sou kè nou. Delivrans lan pa lwen. Annatandan, n ap travay yon lòt kote pou n jwenn libète politik la, pou n jwenn demokrasi, pou n jwenn sekirite. Se sa k fè le 22 out 2023, m pral pran lari an. Pandan n ap travay pou ke nan yon lòt domèn, domèn ekonomik, domèn sosyal yo avanse, pou n rezoud yon seri de fenomèn k ap wonje pèp ayisyen an, men aspè politik la tou m p ap lage l. Se sou plizyè ang n ap goumen. E sou le plan diplomatik tou n ap travay. Lè Ayisyen yo konprann travay sa a, yo gen pou yo reflechi pou yo konnen se pa jwèt timoun jodi a, se jwèt granmoun ki la. Se sa k fè nou mande Ayisyen yo pa leve kanpe pou manifestasyon, men mande yo leve kanpe kòm yon soulèvman pou yo kapab mete tèt yo deyò nan sa yo ye la a. Ensekirite, grangou, mizè, gouvèneman an ap fè defisi bidjetè, gouvèneman an, pandan gaz la desann nan mond lan, Gouvènman retire 10 goud sèlman sou gaz la. Answit, menm gouvènman sa a, la li pa vle rezoud pwoblèm ensekirite an pou l fè plis tan sou pouvwa. E ankò, se ankò ki pral redefini lavi nou pandan 50 an, pandan 40 an. M pa kwè sa, pèp ayisyen. Gen de opòtinite lemonn te ofri nou, nou pa antre ladan l. Pa egzanp, sou Divalye, olye ke nou antre nan monn ki te gen antre Pòl Sid, Pòl Nò, Pòl Nò, nou pa antre ladan l. Divalye te rete sèlman ap konbat Kamoken. Gen lòt evènman ki vini ankò, nou pa antre nan yo. Jodi a, n ap antre nan tout evènman ki parèt nan mond lan, tout opòtinite alò. Sa se bon pou nou paske nou menm, nou pa yon lidè ki krab, nou se moun ki eklere, nou konn byen sa k ka fè yon peyi devlope. An en mo, ekip ki la a, felisitasyon. E travay nou menm jodi a se kòman nou kapab retire peyi an nan sa li ye a pou nou fè peyi an. Les forces armées. Les forces armées, la question des forces armées, nous, nous l'abordons dans la continuité de ce que je viens de dire sur les capacités domestiques haïtiennes pour reprendre le contrôle de sa souveraineté. Est-ce que la France supporte l'armée ? Ben, la France a toujours supporté l'armée. La France a toujours supporté l'armée, dans le respect de ses compétences. Dans ses compétences. Quelles sont les compétences d'une armée dans tout pays du monde ? La compétence d'une armée, c'est le contrôle de la souveraineté. Le contrôle de la souveraineté du pays. Contrôle des frontières, par exemple. L'aide à la population en cas de catastrophe naturelle. Il peut y avoir un rôle supplétif en matière de maintien de l'ordre, comme par exemple en France avec le plan Vigipirate, où il y a effectivement un certain nombre de militaires qui sont dans la rue. Avec l'armée, oui, nous allons coopérer. Nous allons coopérer. Nous aurions dû coopérer s'il n'y avait pas eu les événements de mars, de février-mars. Le problème, c'est que les événements de février-mars ont fait perdre du temps à tout le monde. Et à certains, elles ont fait perdre plus que du temps, malheureusement. Elles ont fait perdre leur vie. On l'oublie quand même. Ce qui s'est passé en février-mars, ça a été une catastrophe. Ça a été une catastrophe. Hein, ça a été quelque chose d'absolument, non seulement inutile, mais catastrophique. Des gens ont perdu leur vie, des gens ont perdu leur maison, des gens ont perdu... Bon, et nous, nous avons perdu du temps parce que nous aurions dû commencer la coopération avec les forces armées, en envoyant un certain nombre d'officiers en Martinique pour bénéficier de formation. C'est ce que j'ai dit au ministre Berthier, que j'ai vu il y a quelques semaines, qui a demandé à me voir, et je lui ai confirmé que nous allions commencer les formations. Et ça commencera, je l'espère, dès septembre. Donc, il n'y a pas d'obstacle. Ce que je veux vous dire, c'est qu'il n'y a pas d'obstacle.